Purchase your tracks today. Yeah, fò gen pasyans nan tout sans. Fò gen pasyans nan tout sans. Nan lavi, fò pa twò prese. Pou pa chire, aprè sa pou pyese. Fò tann ou pou ka pwogrese. Nan tout sa w ap fè, pa presipite. Mi cheri, fò m pantan m pa konn abitye wè nan zòn nan. Ebyen, ou jou pou sa. Epi ban m di w, e pa depi lè w fin pale avè m m pa janm wè w. Ki dènye desizyon? Ah, cheri, desizyon m se pou m marye avè w wi. Maryaj? E pa menm maryaj w ap vin pale a la. Ou pa menm ka met kat telefòn ou w ap pale de maryaj. Epi tou ban m di w, mwen menm wè desizyon pa m nan m ap pran la. Ou wè si w pa ka ban m kòb, pa rele m, pa tèks mwen. Epi tou bagay maryaj w ap pale a la, sa pa enterese m. San lajan pa gen lanmou. Oh, cheri, m pa konprann. W ap konprann lè w gen kòb. Eh, nan kisa m pran la mesye? Sa cheri a di m fè la mesye? Kèt, nan sans sa, jan manzè pale la, manzè sanse kite m wi. Kèt, nenpòt jan sa ye a, kou l demen oubyen jodi a la, fò m tcheke Ismaël. Paske bagay sa m pa ka kenbe l pou kò m non. Fò m tcheke Ismaël wi. Ase bòt mwen. Beats by Pou demen ou ka byen, fò gen pasyans. Nan tout sa w ap fè, fò gen pasyans. Nan tout sa w ap fè, fò gen pasyans, zanmi. Nan tout sa w ap fè. Purchase your Bonswa cheri. Kòman w ye? Oh, m genlè deranje w bebe. Non, pa deranje m non, m te gen bezwen w chita. Wi. Avan tou ban m depoze sa bò tèt ou. M p ap mete l kounya, yon lòt fwa. Cheri. Bonswa. Lakay ou m ta pral la wi, kòm jwenn ou la, m tou chita bò kote w la. Serye? M pral fè kè w kontan paske w konnen mwen menm, m toujou pran tan, m toujou pran san pou m fè kè w kontan, dakò? Oh! Oh, bebe pa bagay serye. Oh, mèsi cheri. M kontan anpil. Serye? Anpil. Kontan. M santi l twò piti wi, men kanmenm. M byen vle fè kè w kontan. Men sa pou ou. Donk, m toujou satisfè a sa ke w ban mwen. Ou serye la? M pa ka egzije w kòm se ou menm ki di m satisfè. Aprè sa cheri, w anfòm? M anfòm wi bebe, e ou menm? M anfòm wi. Kòman boula lekòl la? Kòman lòt moun yo ye? Ou konnen nou la, n ap boula lekòl la, tout moun byen, ou konnen. Okontrè cheri, m te byen bezwen w la wi. Ok cheri, men mwen wi. Ok, gen yon bagay m ap imajine, m te di fòk mwen di w sa kanmenm. Ok. Si ou konnen m p ap travay. Wi, m konnen w p ap travay. Si matant ou ta vin pèdi djòb li, ou pa ka reponn avèk bezwen e matant ou pa ka fè anyen pou ou, papa w pa isi, e mwen menm tou m pa ka reponn avèk anyen pou ou, èske w panse sa p ap koze okenn pwoblèm nan relasyon nou? An palan bebe, mwen gon zanmi m ki renmen avèk yon ti nèg, ti nèg la pa janm ba l yon goud ditou ditou. Men si l p ap travay cheri? Kòman si l p ap travay menm? Li pral chita lakay li pou travay jounen jounen? Bon si se lekòl li ye? Oh li menm ke l lekòl, si l al lekòl maten l ka al chache yon travay li fè aprè midi. Soti Ayiti pa menm gen travay menm. Gen travay wi men pa chache non twouve travay twò raz pou yo fè Ayiti. Men ou pa wè leta pa mete okenn anplwa ditou pou jèn yo menm. Yo ka pa travay nan leta wi men gen travay kanmenm, yo twouve yo twò wo tou pou sa k gen pou yo ta fè. Kòm chak moun se yon moun diferan, mwen menm ki gen dwa met kò m nan lari an m ap met may pou m fè lazò pou m koud bawo a, tout moun gen dwa pa renmen l konsa menm. Antoulèka fòk ti dam nan met chalè nan kò l pou l ba l kòb wi, si ti dam nan bezwen achte yon bagay l ap achte l. M panse si se zanmi w li ye ba l konsèy menn pou l pran pasyans pou patnè a paske pasyans se kle lavi a menn. Pran pasyans jiskilè, nan pran pasyans pran pasyans e si l vin kite l l ap regrèt tout tan sa yo. Non cheri ou konnen mwen, papi m te toujou di m pasyans se kle lavi. M pa wè pou ki rezon ou pa nan travay tati pèdi djòb pou m ta wè pou m ta fè tenten pou sa. Bon cheri ou konnen sa nan lavi e sa k fè m oblije di w sa. Non cheri ou pa bezwen met panse negatif sa yo. Ou konnen mwen. Ou konn sa. Mwen menm tou m renmen w. Mwen de jou an jou ap vin pi bèl. M konnen kanmenm de sou. Ou te manje avan vin la? M te manje. Te fè sa. Mwen m ap di l, di jennonm nan met kò l deyò pou l al chache travay. Li pa ret chita la tout lajounen. Kounya la w ap egzajere lòt la, petèt fè lòt la al fè sa l pa ta dwe fè. Kisa l pral fè pou l al chache travay? Imajine w si yon lè menm ou pa ta konn kòman m ap fè pou ba w kòb sa w fè. Kòman si m pa konn kòman m ap fè? Ou te ka vini, ou ban m kòb. E kòb la ki ka resi. Lajan ou bezwen. Depi ou jwenn lajan. Fonksyone. Dakò. Purchase your tracks today. Pasyans, gran frè, nan tout sa w ap fè. Fò gen pasyans nan tout sa w ap fè. Fò gen pasyans nan tout sa w ap fè. Fò gen. Mwen menm antoulèka mwen menm, m ap di l pou l met chalè nan kò nèg la pou l ba l lajan. Bon, kòm se konsa w wè l, men piga yon lè sa vin yon ti jan mal pou li epi l mal pou ou tou non. Kòman l pral mal pou mwen an? Men ou konn si w ap mete chalè nan tèt li, pral ba lòt la chalè, konsa ou lè w ka ban m chalè tou? Bon, w ap ban m kòb pa m pral fè ba w chalè. E si m vin pa jwenn lajan pou m ba w ankò? Ebyen, ann kite sijè a. Ebyen, ok men. Cosmos. Beats by SV.com. Patnè m, sa k ap fèt menm? Kèk jou m pa wè w wi menn. Sa k pase menm? M wè w vin la tris wi menn. Pwoblèm, pwoblèm menn. Sa k pase? Esplike patnè w menn. M wè w kleren tou menn. Tèlman bagay yo anpil menn. Ah, ou pa ka kite pwoblèm fè w ap bwè menn. Ou te konn mennaj mwen. Wi, m konn Faby menn. Manzè menn, gon zanmi menn. Ti dam m pa konn kote manzè sòti menn. Manzè toujou ap ba l anpil konsèy menn. Oh, fòk li fè mennaj li bèl, oh, avèk bèl alonj menn, bèl talon kikit, bèl wòb menn, toujou fè manzè zangle menn. Di oh, li pa ka ret konsa, rete konsa, chak jou ap voye tounen lekòl, li pa ka rete nan mizè. Fòk li fè mennaj li avè l fason pou l fè l bèl tou menn. Bon, sa w di m la menn, ou wè sa m ap di w la menn, zanmi menn ka fè moun nan fè sa l pa t dwe fè. E pa lapèn menn, li konnen w pa nan travay. Kòman l fè ap mete w cho pou ba l lajan menn? Pou sa menm, konnen w se yon ti jèn nan zòn nan menn. Toujou la pou bay nèg konsèy menn, e pou sa m tcheke w la menn. Bon, ki dènye pawòl ou te gen ansanm avè l menm? Manzè di konsa menn, oh, nan fason sa si m pa ka la pou m ba l tout sa l mande yo, oh, m prale. Fò w asepte pòv pou demen menm nou ka gen, yeah. Fò w asepte woule lan labou, yeah. Pou demen pou ka byen. Sa w di m la menn? E m konnen w renmen fanm nan? Ou p ap kite fanm nan ale. A men nan ka sa, sa w deside fè? Bagay sa m fè la menm, sa m tcheke w la pou ban m yon konsèy. Monchè, ou konnen e patnè m ou ye. M pa ka mete w nan fènwa, frè m. Le pli souvan fanm sa yo, ou wè ki pa vle pran pasyans, fanm sa yo ki pa vle pran pasyans lan frè m, se yon madichon k dèyè yo. Ou menm se yon ti jèn ou ye, lekòl ou ye frè m, paran w mete w lekòl. M pa ka ba w konsèy pou w al fè yon bagay ou pa t dwe fè pou w al pou w ba l lajan. Solisyon an frè m, kite l fè sa l vle fè a. Mwen menm e sèl sa m te ka di w frè m. Paske lè moun nan pa gen pasyans, se yon malè k ap swiv li. La patience est due, mais sa récompense est pure. Sa yon sitasyon menn. Sa vle di, moun nan pafwa l pa gen pasyans, lè konsa se li k ap peye konsekans lan. Antanke jèn menn, m ta swete ke ou tande sa m di w lan. Ou mete l an pratik tou. Sa vle di piga w al fè sa w pa t dwe fè. Deja ou pa nan travay, peyi a pa gen travay, pa al fè sa ou pa t dwe fè pou w al fè fanm bèl. Apre sa yo k ap peye konsekans lan frè m. Yo k ap peye konsekans lan menm. Men ou menm nan ka sa, sa w deside fè kounye a ou menm? Kote m tcheke djòb m pa ka jwenn non. Pa gen djòb nan peyi a, pa gen travay. Yo, si manzè panse konsa menm, l ka fè lòt nèg sou mwen tou papa. Alèz. An non, se lòt fanm te sa m di w. Kite l fè sa l dwe fè a. Fanm p ap fini frè m. Si l kite w, ba l vag. Ou menm si se yon lòt Bondye ap voye pou ou, l ap voye l pou ou. Ou konprann menn? Sa vle di, kite l fè sa l vle fè. Kite l fè sa l vle fè. Li vle kite w, kite l. Fanm p ap fini. Bondye ap gen yon moun ki gen pasyans pou vin jwenn ou. Alèz man. Manzè pa bò kote m menm, lavi a pa gen sans menm. Monchè lavi a pap gen sans vrèman non, paske m konnen w renmen a manzè lontan. Men frè m, li vin rive w nan yon moman, jan w ap esplike m nan la, afè ap gade sou zanmi an, li pa fè sans, e ou k ap peye konsekans lan tou man. An konpoze la non. Yo men, ou konnen de jou an jou m ap vin renmen manzè plis men. Kiyès? Demwazèl la? Demwazèl la wi men. Konnen men, m ka di w yon bagay paske patnè m ye, m ka ba w yon konsèy tou men. Wi, m ap koute. Konnen demwazèl la isi men, manzè sou kont matant li ye a wi men. Wi, li te di m sa. Men gen de bagay pou ka met nan tèt mwen kèk gason wi men. Ou konnen men, si matant manzè pa t ap travay ankò men, li ta pèdi djòb li men. Ou ka konnen avèk de jan de bagay men. Yo, m tèlman renmen konsèy ou yo men. Yo ou konnen m pa ka ba w move konsèy. Fè m panse yon lòt fason an, paske ki lage. Amen. Lage pye w non men. Non monchè, ou konnen m pa bwè monchè. Kontwole w nan lari a wi menn. A ou konnen m pa bwè monchè. Se bagay yo boulvèse lespri mwen. Dwòg sa m ta swete w mete l yon kote. Ou pa al fè aksidan nan lari a. Ou pa kite bay fanm pote w ale. Sa pete m. A men pa gen danje non. Yes, yes. Mesye oo. Kounya la, nèg la vin la tou dezole. Nèg la foutu. Nèg la vin kote m la tankou yon nèg san espwa paske fanm nan di l pral kite l. Sa k fè sa, yon zanmi. Ou wè moun k ap fè move zanmi? Menm zanmi l lan, ou pa menm konn kot zanmi l lan jwenn lajan non. Sa k pou di e pa kèk vòlè, kèk dilè k ap ba l kòb. Kounya la, li met tèt ti dam nan cho pou ti dam nan al mete misye cho. Kounya la, ki ka gate avni nèg la, jan nèg sa dezole la. Sa k pou di w, sa k pral rive l nan lari a avèk kleren sa nan men l la. Moto ka frape l, machin ka frape l. E si misye wè l pral pèdi fanm nan, li ka al vòlè. Bagay yo di wi mesye. Misye depwave la wi. Antouka, n ap swiv pou n wè. Pasyans zanmi, nan tout sa w ap fè. Purchase your tracks today. Pasyans. Bon, monchè, sa w di a se sa wi. Men m te pale de sa avè l, li te di m papa l te toujou di l, nan lavi fòk li gen pasyans. Li di m nenpòt sikonstans l ap toujou avè m. Anben sa ye, depi moun nan renmen w twòp menm li bay love la menm epi gen relasyon menm. Ah love la gogo. 100%. Bon mwen ou di. Ah monchè. Ey, an palan de sa menm, kòman pwogram nan te ye yèswa? Se pa de jwèt. Al ban m yon bon konsèy mesye. Jan m renmen fanm sa mesye. M kwè e konsèy misye a m pral swiv. M kite fanm nan ale. M kwè e konsèy misye a m pral pran non mesye. Fanm nan e fanm mwen li ye konsèy la m ti bagay ka antre nan zòrèy li sòti l ale. Fè tout fason m kite manzè nan. Kot jan sa ye a, m pa ka pa gen manzè nan vi m. Pot kote kòb la ye a fò m chèche l. Se bwase m pral bwase, bwase. Kot jan sa ye a m pa ka pa gen. A monchè men pwogram nan pat mal non men jan pwogram nan yèswa men HLT a man la dwe rete men donk monchè m te kite pwogram nan. M pat ka nan pwogram nan yèswa men gen anpil leson sou mwen men. Sa mwen men m ba w nan pwogram nan man fini ak mwen apa. Monchè bay leson sa bay pwoblèm vre men. Mwen pa kèt sou mwen ki de la tou. Gade m gade. Konnen nèg se dènye ane monchè. Talè nèg pral travay. Talè nèg pral travay. Wè fè kòb. Men frè m. N ap lage men, n ap lage men, n ap lage men. Kèt. Fò ouvè la. Oh, kot David fè la mesye men? Al tcheke misye men, m pase nan game kote m ka jwenn misye, m poko ka jwenn misye. M al lakay li a. Al tcheke misye m al lakay li a m al tcheke l. Purchase your tracks today. Oh, Adye la menm. Oh, ou vin tcheke la frè. Mwen ta tcheke lakay ou a tou wi frè. E wi bro. Adye menm. Ay ba nou a ba nèg poze. Adye menm, ki menm. Ah monchè, m pap ba w manti papa. Pil chèn, pil mont, pil linèt, bagay. Pil bagay w ap bwè papa. Sa w panse, sa w panse. Woule swa menm. Sa k fè m konsa? Paske nèg m t al tcheke a, te di m al tcheke a. Ya, ou te di m ou pral tcheke yon nèg pou mwen. M se yon dilè li ye, frè m.